Vwala, jan ke nou te di w, jodi an, nou vle fè kou a yon lòt manyè, e ke nou vle prezante w kèk nosyon, teyori, e d'une manière à ce que pou w kapab byen metrize e sa ke nou pral fè nan pratik yo. Alò, e nou vle inisye gam, men pou nou inisye gam, nou jije ke li enpòtan pou nou aprann nou kèk ti nosyon de baz o nivo de solfèj. Nou ka fè ti pale avèk ou tou piti de solfèj. Ok, se pou rezon sa a, nan leson 6 nou, nou prezante li manyè sa. Se kòman? E jodi a nou vle ou aprann kòman ou kapab li yon patisyon. Kòman ou kapab li yon patisyon. N ap kòmanse avèk pòte. E pòte se youn nan eleman patisyon ki pa ka pa la, nou kapab di sa. Alò, se yon poto mitan, konprann? E, anfèt, nou prale, se deja pati. Kisa yon pòte ye? Jan nou wè a. Yon pòte se yon ansanm, ou di mwens, yon reyinyon 5 liy orizontal e paralèl, e 4 entèliy. Donk, jan nou wè la, nou pral ba ou yon egzanp. N ap wè 5 liy ekri anba a, e ke n ap wè 4 espas ki enkli antre 5 liy lan. Se pou rezon sa a, yon pòte divize an liy e entèliy. Oke? E kisa nou gen ankò? N ap kòmanse konte liy sa yo pou nou sòti anba pou nou ale anwo. Nou p ap sòti anwo pou nou desann anba. Pou nou ta di anlè a se premye, epi dezyèm, twazyèm. Non. N ap kòmanse anba pou nou ale anwo. Ensi ke entèliy yo. N ap kòmanse anba pou nou ale anlè. E kisa ankò? E nou bezwen konnen wòl pòte a, pou kisa nou bezwen yon pòte. Pòte a li menm, li la pou retranskri nòt yo, ou di mwens, pwize, nou gen dwa jwenn yon mizik ki tou ekri sou pòte, epi nou menm nou eksplwate li, nou pwize li. Konprann? Sa vle di ke m gen dwa fè yon gam sou yon pòte, epi m voye l bay yon moun kèlkeswa kote li ye a, l ap gentan wè e nan ki rejis gam sa ye, e nan ki pozisyon l dwe fè l nan enstriman li an. Sa vle di, dirèkteman, kote ki plis nòmal yon mizik. Alò, pou byen ekri mizik, ekri lamizik, se sou patisyon. Alò, se pou rezon sa a, nou te vle ba ou kèk ti nosyon de baz, yon fason pou nou kapab ale mye, pou nou fè w pi byen konprann ideyoloji kou a. Oke. E ankò, nou vle pale ou de sans lekti yon patisyon, sans de lekti a, li di kòman ou kapab li yon patisyon. E èske w ap soti anlè pou w desann anba, ou di mwens w ap soti anba pou w monte anlè? Alò, esansyèlman, se soti agoch pou ale vè ladwat. Sans de lekti yon patisyon, se soti agoch pou ale vè ladwat. Menm jan avèk tout lòt ekriti ke w ap li, ou p ap soti adwat pou w fè agoch, se soti agoch pou ale adwat, se menm jan. An menm tan w ap soti agoch pou ale vè ladwat, w ap soti anba pou ale anlè. E ke pati anba yo se pati grav, tout pati anba yo se pati grav, epi pati anlè yo se pati egi. E ke si w ta jwenn yon nòt nan yon mach, nou kapab di sa, paske nou te ka konsidere se menm jan lè w ap monte yon eskalye, e chak liy ta, m ta di ta ekivalan avèk yon mach, epi entèliy yo tou. Si pa egzanp, ou fin fè yon pa sou yon mach ki se yon liy, apre sa, lè ke ou jwenn yon entèliy, nou te kapab konsidere se yon dezyèm mach. Apre sa, lè w jwenn lòt liy la ankò, se yon twazyèm, ensi de swit. Alò, 5 liy sa avèk 4 entèliy lan, se pa tout afè, se tout sa ou pral kapab enimere pou ekri nòt yo. Non. E ke nou kapab ajoute swa anlè oubyen anba de petit liy, liy sa yo menm yo rele yo liy siplemantè. Yo rele yo liy siplemantè. Sa vle di, nou te kapab konsidere 5 liy sa yo ban nou an, 5 liy plis 4 entèliy lan, se pati medyòm yon pòte. Sa vle di ke rejis lan li menm, pou w kapab anrejistre nòt grav e nòt egi, ou dwe ajoute liy siplemantè. Liy siplemantè an, li kapab ni anlè ni anba. Anba, se pou itilize nòt ki pli grav yo. E anlè, se nòt ki plis egi yo. Alò, nou pral montre ou yon egzanp. Donk, nou t ap pale de liy siplemantè. Liy siplemantè yo, si n ap gade egzanp anlè a, n ap wè kote ke nou gen yon nòt egi ki anlè a, yon nòt egi, men ki andeyò pòte a. Sa vle di ke li anlè, anwo pòte a. Men, nòt ke nou retwouve anlè pòte a, nòt sa yo rele yo nòt egi. Nòt sa nou retwouve, pa egzanp, dirèkteman sou pòte a, se nòt medyòm. Lè n pale de nòt medyòm nan, sa vle di ke se nòt ki pa twò grav ni twò egi, ki antre de. Nou konprann? Oke. E konsa tou, nòt ki anba yo, se nòt grav. E avèk liy siplemantè yo, yo toujou fòme entèliy epi liy. Sa vle di ke liy siplemantè yo ta kapab konsidere, konprann, li ta kapab konsidere tankou yon gran liy siplemantè. Gen liy, gen entèliy antre chak de liy, se de mèm tou antre chak de petit liy siplemantè gen sa k rele entèliy. Alò, m espere ke nou konprann fenomèn sa. Se pa konplike ditou. Alò, se jis mete sa m ap di yo an aplikasyon epi n ap arive konprann. E vwala. E ke nou t ap pale ou de pòte, e nou t ap pale ou de liy e entèliy ke yon pòte genyen. E pa gen yon pòte san kle. Sa vle di tout sa yo se yon seri de eleman ki mache ansanm avèk pòte ki pral rann ke ou arive kapab li yon nòt sou yon pòte. Sa vle di lè ke nou gen 5 liy avèk 4 entèliy lan, lè sa nou pako ka nome okenn nòt, kèlkeswa figi nou ta wè plase, nou pap ka di èske figi sa li se do oubyen si l se fa, si l se re, ou konprann. Pou nou kapab idantifye yon figi, ou konprann, nan yon pozisyon kèlkonk, alò, il fo ke nou genyen sa ki rele kle. E kisa yon kle ye? Nan mizik, kle yo se siy ou dimwens figi ki plase nan kòmansman chak pòte. Kisa yo endike? Ki langaj mizikal ke nou dwe anplwaye? Piske gen plizyè kle, e chak kle yo, yo gen yon pozisyon ke yo kapab plase sou pòte a. Pa egzanp, lè ke n gen kle de sòl, li plase nan pozisyon, nou gen kle de fa, li plase nan lòt pozisyon. Sa vle di ke non ke tèl liy te genyen sou kle de sòl, li devni chanje pa rapò avèk kle de fa. Kle de fa a vini, li di konsa, non, si sa ou te rele sòl, ou pa ka rele sòl ankò. Alò, m espere ke nou pral konprann, nou pral konprann plis paske n ap pran ti tan pou nou esplike ou yon fason pou w ka byen konprann fenomèn nan. Se sa k pral rann ke kou nou an gen plis valè, m ap santi ke m plis fyè de nou pou m montre nou sa m ap ban nou yo. Oke, e brèf. Nòmalman, gen plizyè sòt de kle. Gen plizyè sòt de kle. E, men n ap konsakre nou avèk etid de sa yo ki se kle sòl e kle fa. Nòmalman, nou konnen gen kle de do oubyen kle dit. Sa a, nou p ap bezwen twò okipe nou avèk li menm. Kle ki plis, m ta di plis itilize, ou konprann, plis izite, se kle de sòl e kle de fa. Alò, pou gita, li pa twò enpòtan pou kle de fa. Se sèlman kle de sòl. Alò, mwen, m ap plis aksantye sou kle de sòl. E se pa etonan, m kapab toujou fè ti pale nou de kle de fa. Nòmalman, nou ap pale de kle de fa. Kle de fa plis itilize enstriman ki jwe bas yo. Tèl ke nou gen bas, kibòd, twonbòn, E gen anpil lòt ki jwe avèk kle de fa, men piske nou menm se avèk se gita ke nou ap plis aprann nou, se kou gita ke n ap fè, nou kapab plis etènize nou sou kle de sòl. N ap itilize nou sou plis, n ap plis etènize nou sou kle de sòl. Donk, la nou pral wè kijan nou kapab li nòt yo avèk kle sòl la. E ok, kijan nou kapab li nòt yo avèk kle sòl? Genyen sèlman 7 non nòt ki se Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Ok, la nou pral plase nòt yo. Alò, nou pral wè kijan nòt yo ye sou, avèk kle de sòl sou yon pòte. Nou pral wè kòman yo sanble. Nou ka remake ke nou mete Do, re, mi, fa, sòl, la, si, e nan sans ekriti ou di mwens ankò silab, nou wè silab do epi re, ensi de swit. Lè nou gade pli ba, n ap wè yon ti flèch kote ke n ap wè do a yon ti flèch ki ale bay C. E ke n ap kontinye se C, D, E, F, G, A, B. Ok, la, m ta swete ke nou trè aksantye sou notasyon sa ki se notasyon anglo-sakson. Alò, se yon notasyon entènasyonal. Si ke nou pa ta konnen, m ta di, nòt yo avèk notasyon entènasyonal, nou ka toujou gen difikilte pou nou itilize yon seri de dokiman, ou di mwens ankò, si n ap akòde avèk yon akòdè kèlkonk, paske se sa yo k ap toujou monte, se lèt yo k ap toujou monte. Nou konprann? Anfèt, se pou rezon sa, mwen tou mansyone yo, yon fason pou nou aprann yo, paske mwen menm tou, gen kèk leson ke m ap fè, se lèt yo ke n ap wè. Ok? Men avèk kisa nòt sa yo sanble sou yon pòte. Pa egzanp, nou pral gade pou nou wè, nou pral gade pli ba.